Bonjou, bonswa, frè e sè. Jodi a ankò, nou pran tan sa a pou nou tounen, pou nou vin di ou bonjou, bonswa e kòman nou ye. Nou vini avèk yon lòt leson pou ou ki se de mesye oubyen de pitit gason yo. Se yon parabòl ke Jezi te vle plase oubyen te vle esplike sou non de pitit sa yo ki se de gason. Men yè nou t ap etidye yon sijè ki te kote ke Jezi, kote yo t ap poze Jezi kesyon, mande l ki kote l te jwenn pouvwa pou l fè sa l ap fè. Epi nou te li pou ou e nou te esplike ou ki kote Jezi te jwenn, kote li te jwenn kote pou l fè bagay sa yo. An menm tan tou, Letènèl te kòmanse pale avèk disip yo oubyen avèk Farizyen yo pou l di yo ke li vrèman pa ka bay repons lè yo poze l kesyon sa yo. Li menm tou, li te poze yon kesyon tou. Li te di yo, si nou reponn kesyon pa m nan, mwen menm m ap reponn nou kesyon pa nou an. Alò, yo te kanpe tèt a tèt, konsa tou Jezi t ap aprann nou, nou menm jodi a, kòman nou menm nou kapab kanpe tou anfas kèlke pwoblèm oubyen anfas kèlke pèsekisyon. Paske se de pèsekisyon ke Jezi te jwenn nan vwayaj li oubyen nan misyon l ke l te gen pou l te vin akonpli sou latè pou Papa l. Men jodi a, nou p ap etidye sijè kote ke yo t ap poze Jezi kesyon, men nou p ap etidye yon sijè kote ke Jezi t ap bay yon parabòl sou de pitit gason yo. Nou pral wè ki sa k te pale an favè de de pitit gason sa yo. N ap mete zòrèy nou atantif, epi n ap aprann sou Majeste Yahweh Levanjil. Alò, non pwen, tankou nou konnen l deja, non mwen se Frè Kaywo, k ap pral li pou ou, e n a pran plim kaye, n ap pran nòt. N a envite yon zanmi, yon frè, yon sè. Konsa tou, n a share li, n a subscribe, n ap like, ba yon zanmi, ke nou p ap beni pou kont nou, n a beni avèk yon lòt moun. Oke, mwen pral li pou ou, prete atansyon. Parabòl de pitit gason yo. Sa nou konprann nan sa? Vwala, se te yon nonm ki te gen de pitit gason. Li pale ak pi gran an, li di l, Pitit mwen, jodi a al travay nan jaden rezen m nan. Pitit gason an reponn, Non, mwen pa vle. Men pita, li chanje lide l, li ale. Apre sa, papa a pale ak yon lòt pi piti a. Li di l menm bagay la. Pi piti a reponn li, Wi, papa. Men, li pa janm mete pye l nan travay la. Kiyès nan de pitit yo ki te fè volonte papa yo? Yo reponn li, Pi gran. Lè sa a, Jezi di yo, Sa m ap di nou la a se vre. Pèseptè konstribisyon an ak fanm movèz vi a va antre nan peyi kote Bondye wa a anvan nou. Paske, lè Jan Batis te vin bò kote nou, lè li t ap moutre nou jan pou nou viv dwat devan Bondye, nou pa t kwè li. Men, pèseptè konstribisyon an ak fanm movèz vi a te kwè li. Malgre nou te kwè sa, nou pa t chanje lide nou pou n te kwè nan li tou. Alò, vèsè sa a, li ta vle tonbe nan menm pati ke jan nou t ap di l, gen moun ki kapab kwè Bondye jodi a, konsa tou gen moun ki pa pa kwè Bondye. Men nou menm jodi a ki just di nou kwè nan Bondye oubyen nou konn Bondye, epoutan nou pa konn Bondye oubyen nou pa kwè nan Bondye. Nou ka di wi nou konn Bondye, men nou poko janm konn Bondye. Lè nou pran istwa de mesye sa yo, kote Jezi t ap pale ak yo nan yon fason pou te ban nou yon egzanp kijan ke nou ka konprann kèk bagay nan lemond. Kote ke nou li premye pati a, kote ke tou jenn gason yo te mande premye gason an pou li al travay nan jaden l nan jodi a. gason l lan te di l non, li pa vle al travay nan jaden an. Epi Jezi te avanse pi devan. Alò, nonm nan te avanse pi devan, li te poze lòt pitit li a toujou menm bagay la. Men se te pi piti a. Lè l poze pi piti a kesyon an, li di l konsa pou l al travay nan jaden l lan jodi a. Pi piti a te di l menm, pa t di l menm bagay non, pi piti a te di l wi, papa. Men, apre l te fin reponn li wi, apre sa, li pa t janm ale nan jaden an. Epi, lè moun yo te tande sa, yo te pou reponn Jezi. Jezi te reponn yo lè yo te fin wè ni pitit premye pi gran an pa t asèpte, e dezyèm nan te fin di wi, li pa met pye. Kounye a, Jezi reponn moun yo, li di yo. Li di pi gran, lè Jezi wè sa, li te di sa l ap di nou la se vre. Li di pèseptè kontribisyon avèk fanm move vi a, yo gen chans pou yo sove oubyen pou yo kot papa lwa a. Tankou nou menm ki ta di ki sou latè, k ap vann kannize, si nou ta vle di l konsa. Lè li t ap montre nou anpil bagay dwat pou nou fè nan devan Bondye. Bondye tou pale de Jan Batis ki te vin bò kote nou lè li t ap montre nou anpil bagay nan tanp lan, oubyen anpil bagay Bondye yo, men nou youn pa t asèpte l oubyen nou youn pa t kwè nan li. Men, pèseptè kontribisyon ak fanm movèz vi yo plis te kwè malgre nou te wè sa. Nou pa t chanje lide pou n te kwè nan li tou. Amèn. M panse nou konprann si nou t ap tande mwen. Kote Jezi t ap poze moun yo kesyon oubyen t ap fè demonstrasyon pou moun yo, t ap pale avèk moun yo pou di yo ke de moun sa yo, se de moun yo ki te de frè, yo pi gran an te pa t deside al nan jaden an, e pi piti a te deside wi, di wi pou l al travay, men l pa t janm ale. E konsa Jezi te vin pran parabòl pou l esplike nou, pou l di nou ke nou gen chans pou nou jwenn pèseptè kontribisyon yo sove avèk tout fanm movèz vi yo, ke nou menm ki te deja la nan levanjil, k ap preche oubyen k ap bay lapawòl, epi sove. Konsa m konnen nou kapab aksantye sou sa, nou kapab li tou. An reyalite, nou kapab li nan, selon Matye, selon Matye, selon Matye 7, vèsè 21, m pral li l pou ou. Se pa tout moun k ap plede di m, Mèt, Mèt, ki pral nan peyi kote Wa ki nan syèl la. Men, se sèlman moun ki fè volonte Papa m ki pral nan syèl la. Lè jou a sa a va rive, anpil moun pral di m, Mèt, Mèt, se sou non ou nou t ap bay mesaj ki sòti nan anwo nan Bondye. Se sou non ou nou te chase move lespri yo. Se sou non ou nou te fè anpil bagay, anpil mirak. Sa a, m ap di nou la, se vre wi, mwen pa janm konnen nou. Wete kò nou sou mwen. Nou pa, nou menm k ap fè sa ki mal. Nou pral li yon dezyèm pou ankò. Sa se te Matye 7, vèsè 21 jiska vèsè 23. Nou ka toujou al li l tou. Kounye a nou pral li l nan Lik 18, Lik 18, vèsè 14 la, n ap wè sa l di. Lik 18, vèsè 14. M ap pran l depi nan vèsè 13 rive nan vèsè 15. Lik 18, vèsè 14. Ok, vèsè 13 la di ke pèseptè kontribisyon an menm te rete dèyè, li pa t menm gen kouraj leve je l nan syèl la. Li t ap bat lestomak li, li t ap di, Bondye, gen pitye pou mwen ki nan syèl la. Gen pitye pou mwen ki fè anpil peche. Lè sa a, Jezi reponn yo, Mèt, sa m ap di nou la, se vre, m ap di nou sa, se pa Farizyen an, non, men se pèseptè kontribisyon an ki tounen ak lakay li, ak lakay li, ak lakay li ak padon Bondye, paske yon moun ki vle leve tèt li, y a desann li. Yon nonm ki desann tèt li, y a leve li. Alò, se sa Jezi te vle pale de parabòl de moun sa yo. Kote ke se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap antre nan pòt syèl la. An menm tan tou, Jezi pran pawòl pou l di ke chak moun gen pou leve tèt yo, yo ka desann yo, men moun ki desann yo, yo ka leve yo. Sa vle di nou menm jodi a, nou pa dwe nou monte zepòl nou devan Kris, nou dwe toujou ap mande Kris padon, konsa Kris ap padone peche nou, l ap leve nou. Men si n ap fè gwo nèg, nou demontre nou pa peche, nou pa gen anyen k ap fè nou mal, nou pa peche, konsa Letènèl ap voye lòt moun pou vin pran sa nou te genyen oubyen pa padone peche nou. Peche nou ka padone se lè nou rekonèt ke nou te peche, nou desann nou, nou mande Bondye padon. Konsa, peche nou va padone. Anben, se sa m t ap pote pou nou jodi a. So, m swete ke n a pran nòt de sa. Epi n a reli yo ankò tou, n a jwenn yon dènye rezilta. Lòt semèn, n ap pote pou ou, lòt jou k ap vini, nou pral li pou ou kote ke Jezi li menm te, kote ke Jezi li menm, Farizyen ak pèseptè. Men se pa sa m vle pale vrèman demen si Dye ve. Nou pral pale de move jeran. Nou pral pale, nou pral wè sa k fè jeran te yon move jeran e ki pwoblèm tou ki fè l te vin yon move jeran. E kisa ki ka koz li vin yon bon jeran. Anben ok, se te yon plezi. M ap rezoud o non de Jezi. So, n ap rete ansanm an koneksyon. Chaken de nou gen pou tande mesaj sa, tande avèk soumisyon, nou kapab konprann. E n ap pote yon lòt pou ou ankò, o non de Jezi, ki vigè o syèk dè syèk. Amèn. N a wè lòt semèn. Babay.